Salut tout moun, byenveni sou 7X Media. Jodi a la nou pote yon videyo pou ou kote ou kapab chanje deviz dola ke w ap itilize oubyen deviz monetè ke ou menm ou ta vle ki pou parèt lè w ap genyen pou touche sou YouTube. Sa vle di si w bezwen touche 1 ewo, n ap montre w kòman pou mete l. Si w bezwen touche 1 dola, n ap montre w kòman pou fè l. E ou menm, si w bezwen touche 1 dola kanadyen, n ap montre w kòman pou fè l. E pou w kapab resevwa lajan nan to monetè sa a, ke w kapab resevwa lajan. Ebyen, pou nou fè sa, ki kote ou prale? Nou prale nan sou aplikasyon Chrome nan. Fò pase pa Chrome, se pa sou YouTube w ap jwenn li. Ok, nou pral sou paj YouTube nou. Ou menm si ou pa t minimize paj YouTube ou a, ou ka tape nan ba de rechèch la, www.youtube.com, konsa w ap kapab konekte. Ok, lè w rive la, w ap klike sou foto pwofil ou la. Tankou, si paj YouTube ou a pa parèt konsa, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo pou mete l nan vèsyon òdinatè. W ap annik kwoche ti kaz sa pou l ka parèt an vèsyon òdinatè. Ou fin klike sou pwofil ou la, ou klike sou paramèt, ou klike sur état et fonctionnalité de la chaîne. Ok. Lè w rive la, w ap fèmen paramèt sa. E nou rive nan entèfas paj YouTube nou an. Paj YouTube nou an, n ap klike sur senbòl paramèt sa. Lè nou fin klike sou li, men inite pa defo. Sa vle di se la nou kapab chanje inite monetè nou. Si ou menm ou ta vle resevwa lajan an dola, an ewo, n ap klike sou li pou nou montre w kòman ou ka chanje. Wach. Oh. Sa se tout non inite monetè yo ye. Sa se yo menm. Ok. Sa se tout non inite monetè yo, men yo, men yo, ou defile, ou chèche. Gen reyal brezilyen, peso chilyen, tout sa. Peso kolonbyen, dola de Hong Kong, tout sa, dola jamayiken. Ou kapab li epi ou chwazi nan ki inite monetè ke ou vle pou YouTube peye w lè ou pral monetize. Ok. Mwen, mwen te chwazi dola ameriken, ok, dola dèzetazini. Se li nou te chwazi, ok. Ebyen, lè w fin chwazi inite monetè w la, epi w ap klike sou anrejistre la. Depi w fin anrejistre l, se nan inite sa, Google AdSense pral genyen pou l peye w lè ou pral monetize. Ok? Ebyen, se la nou te rive avèk videyo a. N ap di w mèsi paske w te pran tan w te gade videyo a. N ap kapab tande m nan yon lòt videyo ankò. Mèsi si w abòne. Si w abòne, n ap gen chans pou n pote yon lòt videyo pou ou. À très bientôt.